Ok? Wi, papa. Men, m wè ou neglije sou aktivite legliz ou wi dènye jou sa yo. Ah. Papa. Non, ou neglije aktivite legliz ou paske pandan plizyè fwa, m pa soti la ansanm avè w. Pandan m sot nan lòt aktivite, m tou pase legliz la, m pa wè w legliz. Men papa, gen yon bagay ki pase. Men fò w konprann mwen, sa m pral di w lan. Papa, aktivite sa yo kòmanse pa enterese m ankò. Oh! Rose. M pa konprann. Non, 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 Rose. Satan gen la pa ou. Vini m priye pou ou. Ah, papa. Non, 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 Rose, Rose, Rose. Non, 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 vini cheri, vini, vini, vini. Non, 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 depi w ap pale konsa se Satan k ap pale w. Rose, Rose, met ajenou m priye pou ou cheri. Non, vini, vini cheri, vini. Vini, wè, wè, se Satan ap peze w. Met ajenou cheri, met ajenou. Ah. Non, pa pale bagay sa, pa pale bagay sa. Ban m fè l avan. Papa. Rose, met ajenou cheri. Met ajenou, met ajenou cheri, met ajenou, met ajenou. Se Satan k ap pale w, m gentan konprann. Notre Dieu, notre Père, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou, tout sa w kontinye fè pou nou. Men mwen menm Pastè Nico, Senyè, ki met ajenou devan w avèk pitit fi m Rose, ke dyab la ap tante. M mande w Papa, ke w kapab fè nou gras, pou w kapab sove pitit sa pou mwen, Senyè. Pa kite dyab la gen pouvwa sou li, Senyè. Objektif nou, se fè l vin menm jan avè nou, pou l swiv chemen an, jan m ap fè l pou ou, Senyè. M konte sou ou, Senyè, aji pou nou. Chase movèzespri sa, Senyè, ki ap anpare l, ki anpeche l sèvi Bondye e ki anpeche l fonksyone nan aktivite legliz kòmsadwa, Senyè. Apati de mentnan, Senyè, m konte sou ou, fè nou gras sa o non de Jezi. Mèsi, Senyè. Alelouya. Vive le sang de Jésus. Gade jan jodi a la m chita kote w la w pa di anyen. A wi, si matant ou te la ou ta pouse m. M ak zanmi w nan moman sa. M ak zanmi m nan moman sa. Ou twò fè ou twò fè kapris Rosie menm. Ou twò fè kapris. M te konnen w vre, si m te konnen w. Sa fè w pa t konnen m nan? Ki bò m te konnen w? Sa fè w pa t konnen m? Ou menm? Epi l ap di konsa, oh, pa rele l kaka, pa rele l kaka, ti sou non te byen. Kaka m rele? M pa rele kaka. E li m renmen pou ou. M pa rele, ou pa ka renmen non pou mwen? Non, manman m rele pou mwen. Manman m kite m rele pou mwen. Lave, lave veso yo, tande, pou matant ou pa vin jwenn mwen, pa vin jwenn mwen la. Mezanmi, èske l p ap rive la? Ban m gade vè a. Abi. Bon, wè, menm manman yo, si manman yo konnen, m ap. Abi, Abi. Ban m lave pou Oh, gen fè non, m ap prese, w ap fè rapid, ou sa gen la pale konsa. Fè prese non. Si m pa t vle, m pa t janm kite l chita la, paske m te vle, w pa ka pran konsa. Ou ka, w ap fè kapris. Epi tou, sa timoun nan di, w pa konnen m tande. Bon, m ap ede w lave pou m di m pa konnen w. Ou ka di w m pran anpil bagay devan. Kou l vin la, w ap ban m kout chodyè a. Ou konnen m pa konnen w, kote m konnen w. Epi tou, w pa menm ban m bagay pou m mete vesèl. Ah, ou konnen m tèlman prese. Sa ti m vin la, bagay la ap myèl wi. Hey, sa m ap fè la, èske. Byen pran swen pou lave veso pou madanm mwen. Fò m prese tou, yo. Wè, malgre l ap kouri dèyè m, wè, m ap pran pou li. Prese tou. M parèt tankou yon gwo ougan. Ap rele m kaka. E travay, e travay, e travay manman yo m ap fè wi. Travay ki travay manman sa yo? Ou gen manman ba isit la? Oh, ah, m pa t konn sa. Ou pa respekte bagay sa manman. Respekte kisa? Lwa manman yo, lwa manman yo. E bagay k ap fè pou mwen, m respekte mwen menm. Kisa k ap fè pou ou? Vye bagay Bondye a k ap fè pou ou a. Vye bagay Bondye? Bondye? Li mache legliz chak dimanch lan. Bondye pa di sa non. Bondye pa di pou rete legliz chak dimanch, chak jou. Gen bagay pou pa di yo. Bondye di pou al nan jèn chak dimanch pou ap manje. Wi, enben li. Chak dimanch lè w sot nan jèn pou ap fè manje. Men tout moun sa sou tè a gon misyon pou yo akonpli, ou pa konn sa? Kisa? Wi pitit, m sot pati la, depi vini ki bò m sot ale? Kote w soti? Kot mesye a. Mesye w t ap di m nan dyaspora? E sa fè m wè w fre konsa? Pitit o, jan w ap gade m fre a la, m gentan gen rayisman. Kòman? M ap pase anba la, medam yo se twazè, se vre, e pa espere m t ap rive la. Kòman w fè ou menm? On ti tè pa m te gen dèyè lakay la, pa m vann li, m desann lavil, m al achte nan Nestlé Store. Ayayay! Wi, jan m di w lan, pi wo stand syèl la, anfas kote yo konn vann pwason an. M konnen, yon restoran. Wi, wi. A, sa pi ba ti lekòl vè lan. Se sa, wi. Se sa, pou m mete w cute, paske m kòmanse pa ka wè w konsa ankò. Fò w leve, ou konnen, fò James wè w. Ou konnen trè trè byen ki moun papa m ye. Li pa vle m mete ti bagay, se la, se longè sa anba jenou pou wòb mwen ye. Pou mete l, lè timoun ou ye, fò w gon yon kalite ki digne. W ap jwenn sa w bezwen yo, w ap jwenn li nan Nestlé Store la. M panse sa. E lè w te jwenn Denis la? Ah, pitit, yo gentan rayi m la pou Denis la. An pasan mwen James ap vini wi. Antouka, m pa prete non, m te gen pou m al yon kote, m ale n ap ale tande. Bon m di w, ou pa ka fè bagay konsa w prese ale. Ah, m ale. Bye. Enhen, m ap fin vini. Bonswa Rose. Bonswa. Ou anfòm? M anfòm. Kote misyon sa w ap akonpli a la, paske te la pou t akonpli. Wi, wi, paske m renmen w wi ki fè aprè lè matant ou t ap ban m kou a m pa t reyaji, m pa t fè anyen. Sa w t ap fè? Oh, m t ap kase yon vèvè pou li la. A souf ou? Hehey! Ou pa konn sa k manbo la la. Ou genlè pa konn sa k manman yo a. M ap fè w konn. Enben, gen dyab pase dyab wi. Menm jan dèyè mòn gen mòn nan. Ah, epi e pou legliz. E pou legliz. W ap pase legliz nan tenten. Enben gen Bondye. W ap pase legliz nan tenten. Legliz. Pa gen wak sèk. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Pou legliz la pa rankin pil fidèl. Kisa w di la? Sa w tande a pitit. Ah bon. Ah men pastè ap moute nou tou wi. L ap moute nou tou? Wi pastè ap moute nou tou. Dakò tou non. Sa te genlè te rive w lè. Non mwen m pa janm mache legliz. Ah. Ou wè? Ou wè sa k nan tèt mwen? C'est le contraire. Bon, bon je pase ba sa wi. Tande. Kòman w di m? M pa ka di manti. Mwen met veso a atè a paske ou pa ban m kote pou m mete l. Lè fini wa degaje w. Sa fin degaje m ap gentan mare w wi. Mwen si retire kas mwen, mwen gentan bay bay pou ta mete. Mwen pou retire kas pou ou tou? Ah, w ap ede m? Tout bagay sa pou m fè pou ou tou? Oh oh. Pandan moun ka ap ede m. Pa paske, pa paske m renmen w m ap vin chita la pou m ede w, pou m ede w la. Ou renmen ede m. E veye m veye pou m vin la wi. E men lè ka Ou genlè panse si manbo lala vin wè m la, l ap kite m rete la. Men pran mwen, pran mwen. Degaje w lave w a tout kas si w vle. Jezikri te renmen. Apot yo te renmen, yo ka renmen, m ka renmen w tou, ok? Epi Jezikri di tout moun renmen. Mwen menm tou m gen moun mwen renmen. Gen moun m rayi tou. Gen moun tou m renmen tou, gen moun m rayi tou. Men retire grenn diri sa yo. M ta nan retire l, m nan la. Epi di yo t ap fè fèt la. Wi. Oh. Mwen m pa manje nan sa yo non. Nan kwi m manje. Nan kwi. Oh, eskize m bliye. Nan kwi. M bliye ah. W ap gede m tande. Nan kwi m manje. Se sa e bannann. E sa yo k manje. Ok, gede m li. Ou pa sanm te byen bezwen w wi. Apa w ap mache fè moun pou mwen nan kasik. M ap mache fè moun pou kòman sa? Wi, oh. M vire, m tounen, se Woz, Woz, mèt beton. W ap mache di moun ke m renmen ansanm avè w. Nan baz ou yo, ti mesye yo enpeche m viv. Enpeche m mache nan kasik. M pa konprann ou menm non. Ban m di w, Woz. Menm si m konnen devan zye w, m s on move moun. Oke, m asime l. Men, m pa t janm, m pa t janm panse w te ka kwè mwen menm m ap mache di yon bagay konsa. Èske se fanm mwen w ye? Ou pa fanm mwen, sinon. M byen kontan w di sa. Èske se fanm ou m ye? Sinon. M panse si ou gen fanm ou nan kasik, ou ka pale w tou wi. Paske medam ou yo, chopinèt, yon pakèt bagay, m pa fin raple m non yo. Y ap mache di ke o m pran nèg yo nan men yo. Ki nèg yo? Bon, m pa ka konprann sa mwen menm. M ap fè papa m, ap fè papa m ap pede fache sou mwen, ap pede bat mwen mete m ajenou. Poukisa? Ban m di w. Poukisa? M pa wè poukisa ou oblije ap moute fè kòlè konsa non. Ban m di w. Lè w ap pale de tankou Chopinèt, fanm mwen yo, èske yon jou ou janm wè m ap pale a Chopinèt? Antouka mwen menm e pa sa m ap veye nan kasik. Se legliz papa m mennen m, se lekòl li voye m, m pa gen a wè pou m ap vin veye w nan kasik. Mwen menm sa m ap di w. Ban m di w Rose. W ap tande m wi, tande sa m ap di w lan. W ap tande m. Sa m ap di w se sispann mache pale m mal. M pa fanm ou. M di w sa deja. Ban m di w, ban m di w, fon ti tande m. Fon ti tande m. M ap tande w wi, pale, pa touche m. Ban m di w. Lè w ap di Chopinèt, bagay sesi sela, w ap. Sinon, w ap fon ti jalouzi. Oh! Hey! Jalouzi pou kisa? Bon, m pa konnen. Pou ou menm? Paske w ap di yon bagay, m pa, m poko janm ap, men, bon, Chopinèt e sou katye a m wè l. Bon, men m konnen m pa konnen l antanke yon moun bagay. Rose, ban m di w Rose, pa kite moun. Pa touche m, silvouplè. Pa touche m. Si w ap di yon bagay, di l ou fini, pa touche m, jenòm. Rose. Kisa? Jiskilè w ap konprann ke tout sa m fè, tout fason m ye, se pou ou? Ban m di w, m menm arive, m menm arive ofanse manman m pou l konvèti. Poutèt ou menm. Ah wi. Wi. Jis manman m mete m ajenou, bay moun vin fè limyè lakay li a, yo wè m ajenou. Kòman sa? M pa konprann. Apa w ap pale de limyè? On sèl limyè m konnen wi, de ki limyè w ap pale ou menm? Oh, eskize m wi. M kwè w pa mache a bagay sa yo, eskize m, sorry. Wè, wè, ban m di w, wè si w ap pale ansanm avè m, pale byen. Paske wè si w al atake bagay, vye bagay manman w yo ap sèvi an, m ka voye w anlè m bliye atrap ou. M di w sa deja. Ok, eskize m. Wi. Li mete m ajenou, jis m t al mande l, m di l si l pa ka konvèti. Tout sa pou ou, Rose. Mwen pa janm rive konprann sa. M ap konprann ou wi. Lè w fin sispann pale m mal nan kasik, e lè sa m ap konprann. Rose, m pa kwè m t ap janm ka fè yon bagay konsa. Si mwen, konsa te de ti fanm tèlman tripotay nan katye a. M tande sa. Men, petèt li menm k ap mache di sa. Petèt avanyè lè w t ap al nan dlo a, m t ap pale avè w la. Petèt li te k ap gade nou. Paske se yon moun, li tout kote, li omniprezan li menm, li tout kote. Bon, Rose, pa kite moun k ap pale mal ni relijyon manman m, relijyon papa w, kòm m konnen se yon sans paralèl yo ye sèt, men pa kite moun ki konprann pou l te ka pale w mal poutèt sa pou w vin rayi m plis. Pa gen moun k ap jwe nan tèt mwen non, James. Pa gen moun k ap jwe nan tèt mwen. Men sa fè m mal. Lè w wè m ap pase nan kasik pou wè baz ou yo, kote m konn wè w chita yo, y ap pale m mal, y ap di m mèt beton. Sitou ki lè sa yo fè papa m bat mwen. Sa pa rete m byen. Sa pa rete m byen. Rose, m konprann men nèg yo nan katye a la si m p ap fè anyen m ka chita ap pale avè yo men pa fòseman m nan yon bagay ak nèg yo. Petèt yo ka renmen w tou Rose. Yo ka renmen w, yo ap chèche yon fason pou yo detwi w, pou y ap fè pale anpil sou ou. M jis vle yon repons nan men w Rose. Ki repons? Èske se relijyon manman m ki o sans paralèl ak pa w la ki fè w pa renmen m ousinon ou pa renmen m de nati? Papa m toujou di m e m kwè Bib lan di l tou, piga mwen rayi pwochen m, se renmen pwochen m. M pa ka di m rayi w James, m renmen w. M renmen w. Ou kwè sa Rose? Wi, men m pè. Ou pa gen rezon pou pè cheri, ban m di w. Ou pa gen rezon pou pè. M konsyan, relijyon pa m nan, li pa menm jan a pa w la vre, men sa pa ka enpeche nou renmen Rose. Jis kite kè w pale. Menm jan m fè l de menm ke pou mwen. Jis kite kò w pale, Rose. Ou konnen, moun nan Kasik, yo pa jwe. Sitou pou ti fanm nan, l ap mache bay tripotay, tou sa, sa pa rete m byen. Papa m menm ap pede bat mwen. M gon santiman pou ou. Men m pè, m pè livre l. Ki a la menm menm menm, sa w al fè la? Ou pral kay manbo la la pou James, pou w te ka al mare li? Konbyen sa sèlman fè nan Kòman w mare l la? Manman l deja renmen m deja pou pitit li, m ta pral mare l. James se Rose li renmen wi. Ah, kisa w ap di m la? Li jwenn yon moun k ap bay, ou pa tande l ap pran e gason l ye, fòk li pran. Rose k ap bay la? Wi, e bay l ap mache. Oh, oh, pa fè sa w ap di a. Tout flatè vye w depann celui qui l'écoute. L ap flate Rose, sa w panse ankò? Depi l fin jwenn sa l bezwen an, epi tou l ba l vag. Grapyay, m sanlè bay san pou ou la. Gad figi Renard la. Ah, ah, w ap retire trip pou met pay, vye fanmi. M konnen nou, e konnen li pa pale pastè li, al manje kras lakay li. Ou menm tou. Vye kouzin. Lave sa vit tande. Fè rapid, fè rapid. M lè pou m ale. Si manbo la la vin la, m ap pran yon gwo cho. Dayè l pa menm vle m annafè avèk moun nan, moun nan kasik menm. Sitou pou ou menm. Pou moun sa yo. W ap fè sakrifis. E nòmal wi. E sakrifis la ki bon wi. Ebyen li ki bon menm wi pitit. Bon m di w, ou genlè panse si w pran yon kout poud la, Ou al lopital li pa koupe ak koupe pye a. Vin jwenn mwen la pou wè si nou pa ka fè w etène la. E la ki lopital la tande. E la ki bon lopital la tande. Donk y ap di e sik ou fè si w pran yon kout poud. E y ap wè l anfle y ap di w e pete l ap pete e sik ou tande. Antouka ale ale fè rapid. Rose, mwen di m tande cheri. Plis ou kwè nan mwen, ou pa kwè nan moun k ap pale, k ap bay. Lanj de Letènèl kanpe otou de sekirite ke li ye, sa rache w danje. Rose, sa w fè la? A kiyès w ap pale la? M kwè di se yon bagay w achte pou fè desè. A kiyès? Sa se pitit manbo wi li ye. M pa konprann nan ki ren w tonbe la. Papa. Papa kisa? Pastè. Pastè, m pa tande w. Se pa konsa pou w reyaji non. Kòman e pa kisa? Se avèk pitit mwen m ap pale, m pa pale ansanm avè w. Se yon pitit manbo w ye. Mwen menm se yon pastè m ye. M gen yon repitasyon pou m jere, m pa pale avè w jèn gason. M pa di sa non, men gon jan pou w ka pale pastè. Anben w ap vin fè m lalwa kounya nan pitit mwen? Rose, sa w ap di, pale avè m non, kisa w ap di la? Se pase m ap pase. Se yon limyè wi w ye Rose. Sa se yon fènwa ou tonbe la. M pa konprann, eksplike m byen non. Papa se. Se kisa? Se panse m ap panse. Ban m eksplikasyon an Rose, ban m eksplikasyon m pa konprann. Anben ou bay moun kasik, sa moun ak kasik ap di yo se vre. Non papa. Non, non. An dènyèman m kale w pou pawòl sa m tande, bon kounya la m jwenn li la kounya a bout pòtan wi la. Pastè, sa w panse e pa sa? Jenòm m pa pale ansanm avè w. Ok? Papa tanperi. Rose, ann ale, ann ale. Mache, mache. Mache Pastè, pastè. M pral korije w lakay la. M pa tande w jenòm. M pral montre w. Mache, pran mwen Rose. Mache. Lè w rive lakay la mwen pral montre w. Ou pa konn sa m pral fè w. Mache. Mache ban mwen Rose. Mwen konn sa m pral fè w. Gad nan ki sa w lage m la, nan ki sa w bezwen asosye. Hein? Gad ak moun ou bezwen asosye. Mache ban mwen. Mwen konn sa m pral fè w la. Mache. Gonfle m pral gonfle w la. Mete w ajenou ban mwen. Fè moun kase k ap pede ranse avèk moun, pale sou moun, hein, di sa yo pa dwe di de mwen. Pa bliye m te di w mwen menm, m se elit zòn nan. M gen yon repitasyon. E m pa pran sa nan men